Ok, mezanmi, se yon plezi pou mwen pou m salye nou. E nòmalman, m toujou twouve li nesesè pou mwen pataje kèk ti konsèy ki reyèlman enpòtan. Dan lavi kourant, gen bagay, jodi a nou ka fè fas avèk yo, men demen, nou kapab bliye yo. Men chak fwa nou eseye fè ti rapèl, pou ou, m kwè ke ou toujou santi w kontan, ou toujou santi w byen. E nou di ke la vie est faite d'expériences, bonnes et mauvaises. Alors, les expériences sont complémentaires. Donk, ke w fè yon eksperyans, li fè w kriye, ke w fè yon eksperyans, li pote jwa nan kè w, li bon pou ou. Li ede w konnen kòman pou leve pye w pwochènman. Se sa k fè, an rezime, nou kwè pa gen movèz eksperyans vre, jan nou sot di l, bòn e movèz la. Sètadi, les expériences sont complémentaires. Ke se swa nou di ke l fè w kriye, ke l fè w byen, ke l fè w mal, li bon pou ou, li ede w. Demen ou kapab bay yon moun yon konsèy, e demen, petèt erè ke w te fè a ou p ap rive tonbe ladan l ankò. E m avanse pou m di nou yon ti bagay ki vrèman enpòtan e k ap bon pou nou. Mwen menm m imajine l, se sa k fè m ap medite sou li jou e nwi pou l kapab kontinyèlman itil mwen. Ki sa l ye? Se vre lamedsin ase souvan toujou di avèk jèn gason, jèn fi pou ne pa di a chak moun, chak adilt, gon pati nan kò nou nou pa dwe neglije ditou. Yo pran plizyè. M ta di enfimyè yo, yo aksantye avèk pati sa ke medam yo genyen, ki se vajen yo, yo toujou di yo pinga yo neglije l. M ta di moun ki nan pati medsin nan ankò, ki ta jwe wòl moun ki la pou pran swen dan yo, m pa bezwen di w kòman yo rele, se pa sa ki pli enpòtan, yo toujou di yo pran prekosyon avèk bouch yo. Chak moun ki okipe yon branch nan medsin nan, yo toujou pran swen pou di w veye kò w. Moun ki okipe po a di w atansyon pou w pa mete nenpòt bagay sou po w. Donk mwen menm mwen avanse pou m pote yon ti konsèy pou ou, m pa fè pati ni medsin, ni m pa fè pati youn nan pati ke chak medsen yo, yo menm yo kapab etidye, youn nan branch ke yo kapab etidye. Men yon bagay ke m vle mansyone pou ou. Gen de pati ki trè enpòtan nan kò w, mwen espere ke ou pran prekosyon avèk sa ou kite fè demè ladan yo. Ban m ale avèk de pati sa yo rapidman pou ou. Premyè pati a, nou di se panse w, sa k nan tèt ou. Veye pou ou pa kite vye bagay fè demè nan panse w. Paske sa w kite ki fè demè nan panse w, ki domine panse w, lè se ide mal sèlman ki domine panse w, lè se bagay ki negatif sèlman ou kite ki domine panse w, swa pou lòt moun, swa ou ta renmen se de bagay ki dwòl ki rive lòt moun, swa ou ta renmen pou lòt moun pa janm atenn yon nivo ou di mwens franchir yon echèl pou li devni yon moun rezonab nan sosyete a, sa yo se de bagay ki la pou detwi w. Chak ansanm de choz ke w kenbe nan lespri w, nan tèt ou, nan panse w ki dwòl, ou kite l fè demè nan panse w, m garanti w li pral detwi w. Ke se pou moun ke w genyen sa w genyen de mal la, li pral detwi w. L ap tounen dèyè w. Paske sa w ap panse pou li a, li gen plis chans pou l pa rive l pou l rive w. Li gen plis chans pou l pa atenn li, pou l tounen vin fè enpak sou ou. Donk, nou dwe pran prekosyon avèk sa nou gen nan tèt nou kòm ide, kòm panse. Pa kite vye tandans demere nan panse w. Dezyèm lye oubyen dezyèm pati nan kò w ke w dwe pran anpil prekosyon avèk sa w ap kite fè rezèv ladan l, se kè w. Kè w se youn nan pati entim ke w gen ke moun pa ka wè. Men anndan pati sa a, gen bagay ki tèlman bon ke w ta dwe konsève ladan l. Sètèn fwa, gen de bagay ki pa bon ki konn vini pou demere nan kè w. Se sa fè evite kite hèn domine kè w. Evite kite bagay ki pou rann kòmsi ou se yon moun ki ògeye, pa kite ògèy demere nan kè w. Pa kite rankin demere nan kè w. Li pap sèlman detwi w non, l ap rann ou echwe. Li pral pèmèt ke ou peri. Paske sa ke w gen nan kè w, swa ki pou rive yon lòt moun, swa ou pa vle padone yon moun ki te fè w yon bagay ki dwòl, ki wrong. Petèt nou gendwa pa ka mezire imansite, ou di mwens gravite sa moun sa te fè w ki dwòl. Petèt moun te gendwa di w yon pawòl ki te yon pawòl, yon pawòl m ta di ki destriktiv, ki te rann ou tèlman pa santi w nan po w, ou santi moun sa l pa sipoze ap viv ankò. M ap mande w dezanbarase kè w, mande Bondye pou l pèmèt ke kè w vin pur. Paske ansanm de choz sa yo, lè w gen rankin nan kè w kont moun, li pral detwi w. Rankin ou ap tounen yon viris pou ou, l ap tounen yon pwazon pou ou, pou l detwi ou menm ankò. Èske w ta renmen detwi tèt ou?